Yo, ou pa janm pale m de ti fanm nan ankò menn. A de ki ti fanm w ap pale a non baz? Menm gason ayisyen tan nou engra. An ti djòb la l te gentan pèdi a nou te gentan pa konnen. Non m pa de kiyès w ap pale a non. Yo, ti fanm ki São Paulo a frè m. A ki ti fanm sa papa? Koute la m antre tèt mwen papa. Kowonaviris frape peyi a, mond lan baz m antre tèt mwen menn. Kounye a la m plis konsantre menn. Yo brèf yo. Bon gen moun k ap bat mwen la Soso menn. Pa anwo pa anba non djo. Yo ap plen yon grangou a e kòmsi sèl ou grangou. Mwen m gon grangou nan mouda m la wè la menm vant mwen ap kriye goudougoudougoudou. A yo, se pa anwo n pa anba, anben kisa n ap fè nan ka sa la tou? M gon ide. Baz, m gon patnè m Big Mayson. Ou wè sa l pa janm pa gen manje lakay li. Men sa ki ann pull up ka misye a menm. Enben, zanmi sa e zanmi w li ye, ou pa ka tann m di w sa m ap di w non. Nèg sa, ou wè olye l pa ta genyen lakay li, menm yon vye pen chèch l ap jwenn. Enben sa ki enche, ann pull up. Ale. Ale Soso. On e ti grangou ye, m ap kase djòl ou lòt bò a. Kèt mesye, m santi m about avèk rat sa yo wi. Tout sa m gen isi a la rat fin manje yo. Se yon bagay m pa ka konprann wi mesye. Rat sa yo tout gran lajounen, rat yo ap mache anndan kay la kòmsi se yo k peye kay isi sa. Tout sa m gen anndan kay manje l. Menm bagay pye m gen la rat yo manje l. Men bagay pye yo santi tou wi. Ok. M sot achte ti manje rat sa la, m sot achte pwazon sa la, m pral mete l nan pen sa la pou m wè si m pap jwenn yon solisyon avèk rat sa yo. Pase yo di m pwazon sa vyolan. M ap wè si m pap jwenn yon solisyon avè l. Ay rat sa yo soti pou yo pran kay la nan men m isi a. Yo manje pen sa la. M vle wè yo reziste avèk pen sa la. Alò bal manje fò ti baz ou Degaje w santi m cho tou. Big Mayson! Nèg pral pa menm la. Ou wè sa m ta di w lan? Nèg sa pa janm pa gen bagay lakay. A ou pa bezwen di m kòlèg. Yo, pa prese pa ou twò prese papa, gen de bagay ou bal manje papa, ou sou de veye ke pou, ou sou bal baton mastè. E pa ou gen kepi? Pa cho papa. Yon edmi mwen. Bon non. Pa cho, nan ale papa. Ou pa konn yon edmi. Li toujou gen aktivite lakay li wi. Ou wè mwen? Ou wè? Si m pa gen tankou Mason. Bout blòdè, bout blòdè. Blòdè sa k mande pou n gen, blòdè sa pou n gen nan vil la. Fyèl ou t ap pete jodi a. Mwen kraze m, pa anyen di m. Wè si m pa te konn Bondye, e misye ki t e misye m t ap priye. Wi, misye fou. Tèlman misye bon. Bout blòdè, bout blòdè. Gade m, gade m anba la. Men m di m ap toufe wi frè. Ban m ba m nan menm mwen menm. Bon ti pen. Oh! Kote nou jwenn pen sa mesye? Mason, m te vin la baz, m tèlman grangou, m te tèlman ba m oblije m di pen an la m pran. Mèd, m pèdi nèg yo nan visye mesye. Mesye! E ki se de rat k ap banm pwoblèm la mesye? Se yon pen manje rat li ye mesye. Pen sa plen pwazon ladan li mesye. Banm veye de la nan lave la mesye. Men menm pèdi nèg yo nan visye mesye. Nou ta tann mwen vini mesye. Yo touye pou rat. Ah mesye nou anraje mesye. Nou ta tann mwen vini mesye. Nou pa tann mwen vini ah. Menm pèdi nèg yo nan visye mesye.